Kòman sa se fè ke Bwa Kale pa ofisyèl, pa ofisyèl pou tout moun ki deside oubyen ki chwazi, ki selon yo menm di, swadizan di, yo vle dirije peyi sa oubyen yo vle jwe yon wòl politik nan peyi an. Kòman sa se fè ke Bwa Kale pa ofisyèl pou politisyen yo? Moun ki nan leta yo? Tout moun ki gen posibilite pou jwe yon wòl, yon pozisyon, kote li ka jwe wòl la trayizon, li ka vann peyi sa, li ka fè nenpòt vyolasyon, li ka derespekte peyi sa, ta sipoze Bwa Kale ta sipoze ofisyèl. Kòman sa se fè? Pandan tout tan sa yo la, m ap gade. Mon Dieu! Ouh, kòman m te ka di sa? Wi, anpil nan nou fè anpil tan deyò. Men kounye a gon revèy k ap fèt e lè n ap eseye konprann bagay yo, peyi sa, pou nou remete peyi sa sou pye l, pou nou remete peyi sa kanpe, jan l ta sipoze kanpe, avèk tout koripsyon ki ladan l yo, avèk tout magouyè, tout, kòman sa s'appelle? Tout moun foulay sa yo, tout tchoul, tout, kòman on dit, tout tchoul, tout restavèg, tout esklav fòme sa yo nou gen la, tout moun a vès, swadizan ki pote vès la, men se yon bann valpa, yon bann.